Wendy a gon estrateji, lè l parèt sou ou, kòmsi si w pa gentan leve tèt ou, foumi yo tou manje w. E lè l ap parèt ou pa konnen. Lè w wè etchenmay la frèt, ou panse li pral parèt, li pa menm okipe w menm. E gade w, gade w, gade w wè l vire sou ou. Wendy, misye nan yon mond pou kont li tande, sa sèlman m te ka di nou. Pale de tout moun, Jera fè nou, but Wendy a pa rantre ladan l. Epi youn nan bagay m ka di tou, lè yon nèg ap joure Wendy, w ap pale Wendy mal, se yon fokis w ap chache. That's it. Sa m kanpe m di l. On nèg ki vle al manje m, al bat mwen, al joure m. On nèg, on blogè, on atis, on jounalis, nenpòt sa w te ye a, depi w monte ou pale Wendy mal, se yon fokis w ap chache. Paske Wendy a nan yon mond pou kont li. Pa atake misye, kite misye fè sa l ap fè a. Ou wè Wendy a? Pa manyen lame a, w a boule tande, pa manyen lame. E kalme pou kalme w lè Wendy monte live, poze. Wi! Tony! Depi yon nèg pale Wendy mal, on blogè, on atis, on jounalis pale Wendy mal, se yon fokis w ap chache. E pa mal ou vle pale l vre. Ou konnen depi w pale misye mal, ou pral gon yon reyaksyon avèk moun misye yo. W ap chache followers, w ap chache kòmantè, w ap chache like, w ap chache. Pou fan misye yo wè w, e depi fan misye yo fin wè w, dlo a pral bwote w.